Mesye sa se Carlo Ancelotti, se li menm ki nan tèt seleksyon brezilyèn nan. Donk nou felisite w Carlo Ancelotti paske w rive avèk ekip la nan uityèm de final, byen ke yo elimine. Anpil moun pat panse ke Brezil yo tap gade a te ka rive la. Ou fè anpil efò, men ou bay dezòd tou. Sa se la kote yo te jwenn penalite a, epi Vinicius te pran boul li. Men Vinicius, rezon k fè l pa choute a, se paske li menm ki sizyèm tirè, se li menm yo chwazi kòm sizyèm tirè. Donk li remèt li avèk Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes menm pral choute, epi penalite a pral rate. Donk se konsa okazyon pèdi, okazyon rate, mal pou twouve. Se konsa, lè gòl la pa gòl, Vinicius di, O Bondye, nou mouri paske nou jwenn yon okazyon, nou rate l. Donk, nou konnen sa nan foutbòl tou, men si n te pwofite okazyon sa, Brezil gen dwa pa t elimine. Donk, byen ke nou konnen Brezil, nou konnen kòman Brezil gon pil fanatik ki t ap sipòte l, sitou an Ayiti, e nou gen Neymar la, misye pa t ka kenbe dlo nan je l depi sou teren an, byen ke misye te retire 0 a, li te fè match la vin fini 2 a 1, paske li te transfòme yon penalite an gòl. Donk, se sa tout moun ap di, yo di si Neymar te sou teren an, boul ki pa gòl la, li menm li t ap choute l. Kit li te gòl, li pa t gòl, e se sa tout moun ap di, se sa pou Vinicius te fè egzakteman. N ap gade Raphinha k ap vin konsole misye, k ap di misye non, nou gen Vinicius ki te ret atè, e Carlo Ancelotti vini leve Vinicius, epi Vinicius menm ay konsole Neymar, li di kouraj frè m, men byen ke Neymar tout moun konnen ki rezon ki ka fè l ap kriye, paske Koup di Mond 2030, li gen dwa pa, yo gen dwa pa rele l pou seleksyon an, paske l ap gentan gen twòp laj. Men lòt nèg yo di pa dekouraje, sa se avyon yo gentan fè lontan, yo gentan fè avyon pou Ayiti ki te deja ale, yo di Brezil menm vini dè do Ayiti, epi yo di Pòtigal menm dè do Ayiti tou, paske Pòtigal elimine jodi a kote ke l t ap jwe avèk Lespay, Lespay elimine l, match la fini 1 a 0 nan dènye minit, Pòtigal pran gòl pandan yo t ap byen jwe. Ebyen ou menm ki tonbe sou paj la kite yon kòmantè, abòne, pataje, si w pa wè nou ankò se paske ou pa abòne avè nou. M renmen nou tout. Bye bye, à la prochaine.